Monde, byenvini nan ribrik spòtif Spòdaj pou semèn nan. Moun ki avè w la se Jason Adolphe Denison. Kite nou di w, Spòdaj ap travay darachpye pou li pote yon ribrik spòtif pou ou chak semèn. Ebyen, jodi an nou pral pale de historicité de la Coupe d'Europe. Nou konnen ke Coupe d'Europe la l ap rive, l ap jwe ane sa koz li pa t jwe lane dènyè koz Covid 19 ki te genyen, ki te anvayi tout mond lan. Tout konpetisyon entènasyonal yo te oblije fon ti kanpe. Ebyen, an nou rapidman fè istorisite an pou ou. Championnat d'Europe de football se yon konpetisyon ki reyini tout gran e meyè seleksyon nasyonal yo chak 4 an. Konpetisyon sa a te imajine pa Henri Delaunay an 1927, men li te kòmanse jwe an 1956. Men an 1956, konpetisyon sa a te rele Coupe d'Europe des Nations. Se an 1968, yo ta pral rebatize konpetisyon sa a, yo ta pral rele l konsa, Championnat d'Europe des Nations. Lè sa a, yo ta pral chanje konpetisyon an de fòmil, e se lè sa a yo ta pral ajoute sa ki rele phase de poule ou tour préliminaire lan. Konpetisyon sa a gen yon ti apelasyon senp yo rele l Euro. Yo itilize l kouramman pou dezinye Championnat d'Europe des Nations, ki te figire sou logo ofisyèl 1996 la. Premyè Koup d'Europe des Nations an te debite nan yon fòma klasik, nan match a eliminasyon dirèk, kote ekip yo afwonte ant yo nan match ale-retou. Aprè sa, yo pral diskite uityèm de final aprè ka de final. Men kite nou di w, uityèm de final avèk ka de final la, li te gen sa ki rele match ale-retou ladan l. Men lè yo rive nan demi final, 4 demi finalis yo ap chwazi yon peyi hot pou yo dispite faz final la. Aprè sa, demi final la jwe sou yon sèl match, epi match twazyèm plas aprè final. E kite m di w sèlman 17 nasyon ki te enskri, san Britanik yo pa t nan premyè edisyon 1960 lan. Segonn edisyon 1964 la, konpetisyon an te pètibe pa yon anje politik, kote Lagrès te refize afwonte Albani pou yon rezon politik, kote faz final la te reyalize ann Espay, kote seleksyon iberik la ta pral bat omològ sovyetik li, ki se te tenan di tit 1960 lan, pa 2 bi a 1 devan 125 mil spektatè ann Espay. An 1968, yo renome li ankò Championnat d'Europe e yo rekondwi menm fòma. 1972, konpetisyon an jwe, yo kenbe menm fòma 1968 lan. 1976, konpetisyon an jwe, yo kenbe menm fòma 1968 lan. An 1980, UEFA deside modifye konpetisyon an nèt, kote kesyon de ka de final match ale-retou yo abandone e peyi òganizatè a tou kalifye dofis. Ekip yo te repati an 2 gwoup de 4, epi chak venkè gwoup yo te tou kalifye dirèk pou al jwe faz final. An 1984, konpetisyon an te dewoule an Frans, men UEFA te fè yon ti retouch tou piti, kote 2 premye venkè gwoup de 4 yo al jwe demi final, aprè sa k kalifye a al jwe final. An 1988, yo kenbe menm fòma 1984 la. 1992, konpetisyon an ta pral dewoule sou menm fòma 1984 la yon dènye fwa. An 1996, UEFA deside elaji kad la a 16 ekip pou faz final. An 2000, yo deside bay 2 peyi òganize l ki se Lafrans e Bèljik. An 2004, li òganize o Pòtigal, an 2004, li òganize o Pòtigal sèlman, men yo te chanje règ bi an nò la, yo ranplase l pa bi an ajan. An 2008, li te òganize an Swis ak Otrich, yo te jis kenbe menm règ lan, bi an ajan. E n ap sonje ke se te peyi Espay ki te chanpyon sou Lalmay an 2008. An 2012 toujou, 16 patisipan te ladann, li te dewoule an Ikrèn ak Polòy. An 2016, se te kenzyèm edisyon an e se Frans li te dewoule. Yo te jis ouvri faz final yo sèlman a 24 ekip e se te Pòtigal ki te chanpyon. Men lis peyi ki chanpyon pandan 15 edisyon yo. Lalmay pran l 3 fwa, 1972, 1980, 1996. Lespay pran l 3 fwa, 1964, 2008, 2012. Frans chanpyon l 2 fwa, 1954 avèk 2000 e an 2000. Inyon Sovyetik chanpyon on fwa, 1960, Litali chanpyon yon fwa, 1968, Tchekoslovaki chanpyon yon fwa, 1976, Lawoland chanpyon yon fwa, 1988, Grès chanpyon yon fwa, 2004, e Pòtigal chanpyon yon fwa, 2016. Nou di w mèsi paske ou t ap swiv istorisite Koup dEwòp dè Nasyon an. Nou kontan te ansanm avè w. N ap pote yon lòt ribrik pou ou nan semèn k ap vini an. Babay tout moun.